Non, nou gon revolisyon agrikòl k ap fèt peyi. Agrikòl sa n ap fèt la se avèk tout plantè nan vale a paske mwen m di sa ankò. On sektè prive k ap enpòte 4 milyon sak diri pa ane nan yon peyi, li p ap janm dakò pou tè sa yo n ap gade la a pou diri fèt ladan yo. Sa pa gen manti ladan l menm. On sektè prive k ap enpòte konbyen mil sak angrè pou nou, kote l pa vle ba w angrè, li enpòte 4 milyon sak diri, e se li ki enpòte angrè pou nou. Ou vle di li pral dakò? On sektè prive ki bay 80 pousan nan bidjè, nan kòb y ap peye anplwaye leta, sektè prive sa k bay li. E tè pa nou pi bon tè ke tè pa yo a, ke diri pa yo a, yo p ap janm vle l. E si nou pa fè yon revolisyon agrikòl pou nou mete nèg sa yo deyò nan peyi a, pou nou pran desten nou an men, nou p ap gen peyi. Nou p ap gen agrikilti. Gade, gade valè tè. Poukisa yo pa vin envesti nan tè yo, yo pèfòman pou nou gen diri. Nou gen 450 mil tòn metrik diri nou bezwen pa ane pou tout peyi a. Latibonit sèlman, apa nou gen 32 mil ekta de tè, nou vin pase a 50 mil ekta de tè. 50 mil ekta de tè ap ba nou 450 mil tòn metrik diri a. Ap gen rès diri pou nèg yo voye al vann aletranje. Pou tè sa yo pou ta vin nan valè ba nou, yo pito ap plis enpòte 4 milyon sak diri, e tandis y ap pase moun nan peyi. W ap wè lè nou bezwen semans, yo pa ba nou l atan. Lè nou bezwen traktè labouray, nou pa jwenn li. Se lè nou pa bezwen semans lan nou jwenn li. Se lè nou pa bezwen traktè agrikòl la yo pote l ba nou. E se lè nou pa bezwen angrè a. Kounye a yon sak angrè ap vann 1200 dola, peyizan pa ka jwenn angrè a, yo kenbe l. Kiyès ki kenbe angrè a? Se sektè prive a wi. Se li menm ankò ki pote angrè pou ou, se li menm ki enpòte diri. Men l p ap janm ba w angrè pou tè w la fè manje. Men l ap oblije kenbe angrè a nan men l. Epi pou tè w la ret atè pou l ka al achte diri pou l fè manje. Ebyen jounen jodi a m vin chèche nou. M vin chèche nou. M vin chèche moun Bètran Senfre. Mwen vin chèche moun Bètran Platon pou nou fè yon revolisyon agrikòl. Paske jodi a nou ka kwit tèt nou. Nou gen tè ki kapab ban nou manje. Nou pa gen dwa ap manje rès manje nèg ankò. Ebyen se sa. Se sa. Nou pa ka bezwen rès manje nèg ankò. Mwen vin felisite Maxène. E vin felisite Maxène. E vin felisite asosyasyon avèk Ismaël. M p ap janm pa felisite l. Ki vin mennen sendika la. E jodi a ki rann ke n ap fè devlopman prèske 200 sou la, sou sid. Nou prèske ta di 200 ekta sou nò. Se kèlke choz. Ismaël, nan non sendika nou remèsye w. Nou remèsye Maxène. Nou remèsye madam Julie. Ki se yon enfatigab, yon fanm vanyan ki ap goumen. E jodi a m ap mande avèk tout leta k ap gade nou la, si se leta nou ye vre, si nou nan lagrikilti vre, vin pote kole. Rivyè la pa vanse, li bezwen lebwa. Li bezwen lebwa, pa gen l ap envesti la, li bezwen lebwa. Si te gen mwayen, te vin plis nan men l, li t ap avanse plis. Ismaël, ou pa fè move chwa. Mwen di w mèsi. Mwen di laprès mèsi pou bèl travay sa k ap fèt o nivo de Bètran Senfre. Ok. Ismaël, mèsi. Ok. Anpil, m ap ret, m ap tann ou. Pa gen pwoblèm, zanmi m.